Bonjou, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? Non pa mwen se Flo Haitian, kòm nou tout konnen deja. Jodi an m pote yon ti videyo pou nou. Videyo jodi an se pou m pale nou de yon maladi k ap fè ravaj nan moman. Men avan tou, gade ti intro an, m ap retounen talè. Fanm sa move. Move. Gade jan l ap mache. Move, oh. Li byen kanpe. Move, oh. Epi l konn abiye. So, kòm nou sot gade intro an, kounye a m ap mande nou pou nou abòne, pou nou like, pou nou kite yon kòmantè de videyo mwen pral pale an. Videyo jodi an, se pou m pale de yon bagay ki vrèman nesesè, yon bagay ki vrèman enpòtan nan moman pou m pale de li. Paske se pa fini l ap fini, se anvayi l ap anvayi. An menm tan tou, m ap di nou ke prekosyon pou nou pran, pou nou pa pran nan maladi an, kèlkeswa kote n ap viv, videyo sa a sipoze enterese nou. Kèlkeswa nan ki peyi n ap viv, videyo sa a sipoze enterese nou. Videyo jodi an, se pou m di nou prekosyon pou nou pran, pou nou pa pran maladi ki rele kowona k ap anvayi lemond antye. Mèsi Senyè, poko gen yon case ki rive Ayiti nan moman an, paske yo jwenn yon case Sendomeng, but poko gen yon case ki rive Ayiti. Men si toutfwa l ta rive Ayiti, nou konnen sa pou nou fè. M konnen e pa nou tout ki genyen hand sanitizer Ayiti. Pran dlo, lave men nou avèk savon epi dlo. Epi si nou pa genyen mask pou nou met nan figi nou, m konnen gen mask Ayiti. Si toutfwa nou pa ta jwenn mask, nou ka just ale, nou pa soti, nou just achte tout bagay an gwo, pa soti. Le moman ke maladi an rive Ayiti, eseye fè yon jan pou nou pa tèlman soti. Eseye rete plis anndan lakay nou. Rezon an, lè nou soti, n ap kontamine avèk lòt moun. Men lè nou rete anndan lakay nou, nou pa vrèman gen yon kominikasyon avèk lòt moun paske maladi an, si yon moun touse, epi w bò kote moun nan, ou ka pran li. So, li nan lè lan, epi si w ba lamen avèk yon moun, ou ka pran li. So, eseye pa ba lamen, eseye kòmsi di bonjou, bonswa. M konnen tout moun Ayiti gon mòd, si w pa sou yo, annik di bonjou mesye, bonjou madam. Yo pa vrèman kontan, sitou pou granmoun yo, fò w bo yo, mwa, mwa, fò w bo yo de bò machwè. Antouka, nan moman sa la, pa gen koze bo. Tout moun se prekosyon y ap pran. So, sa w ap bezwen pou kab ede tèt ou avèk maladi, pou pwoteje tèt ou kont maladi an. W ap bezwen yon ti bagay konsa pou mete nan valiz ou. Yeah, w ap bezwen yon ti bagay konsa pou lave. Chak fwa kòmsi ou soti deyò, chak fwa ou manyen kòb, chak fwa ou ba yon moun lamen, chak fwa ou kòmsi nan kominikasyon avèk yon moun deyò, met ti bagay sa, mete l nan men ou. Pou yon ti tak, pa anpil, se yon alkòl li ye, ou pase l nan men ou. Epi se konsa, ou tiye kèk nan jèm yo, e pa tout jèm yo ki mouri. Anpil nan yo mouri. Antouka, lè w rive lakay ou, premye sa w fè, met valiz ou atè, si w gen valiz, sa w gen nan men w lan, mete l atè, epi kouri al nan twalèt ou, lave men w avèk savon epi dlo. Sa vrèman enpòtan tou. Ok, si maladi an kòmsi nan zòn kòmsi m ka di w rete Dèlma, epi gon moun bò lakay ou ki genyen l, prekosyon pou pran, w ap bezwen youn nan sa yo pou mete nan nen ou pou pwoteje w avèk lòt moun nan. Bon, m tande gen moun ki di sa, li pa vrèman enpòtan si w pa gen maladi an. But m ap poze tèt mwen kesyon, si w bezwen pwoteje tèt ou, m kwè sa t ap enpòtan. But nan nouvèl m wè yo di konsa ke si w pa gen maladi an, pa bezwen sa, bagay sa yo. E sa m wè yo di nan nouvèl. Mwen, pèsonèlman, si m konn maladi an nan zòn bò lakay mwen, m pa pral, e yon moun m konnen gen maladi an, m konnen moun nan, m pa pral soti deyò an san m pa mete sa, at least, m pa di li l ap sove m non, men sa vle di ke li yon ti jan bare anpil jèm pou pa antre anndan bouch ou epi pou pa antre anndan nen ou. So, w ap mete youn konsa, epi pou pwoteje tèt ou. Antouka, Maladi an grandi l ap grandi. M ta swete nou pran tan nou gade ti videyo an pou nou wè kèk prekosyon pou nou pran pou nou pa pran nan maladi an. E m ap mande nou tout pou nou abòne, pou nou pataje ti videyo sa, epi pa bliye kite yon kòmantè si w gon kòmsi si w gon ide ou wè ki ou te ka ajoute pou ede moun pwoteje tèt yo de maladi an, ou ka ekri l anba pòs lan, ou ka kite yon kòmantè pou di m kisa w panse de videyo an tou. Antouka, se sa m te pote pou nou jodi an, pa bliye abòne, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Epi m ap retounen pou nou avèk yon lòt ti videyo. Ebyen ok, babay.